Ou men, la nou ye. Ou pa mari m, men pale. Ou pa mari m. Hein? M twò byen ak koko mè m. Ou ye pou fè pale sa, pale. Pale. Pale, pale, non. Pale m kote w ta la. Kote fout pran m byen. M ap pran byen. Sa se kriminèl ki la. M ap te pale se mwen ki te mennen fanm nan Badaja e sa m te montre kòman li t ap koka ke bil yo. Devan m la pou y ap bat ou nan bouzen. Poze m kesyon. Ou pa poze m okenn kesyon. Kòman w fè koka ke madanm ou la kon nou de bon zanmi? Prese. Oh! Pran maray. Pran maray! Ay men mwen k mare manzè k ap mache. Se li k mare manzè. De timoun men. Men li. Non, ban m pale ansanm avè w. Pale cheri doudou m pa gen pwoblèm avè w. Konbyen pran m, pran m. Fò w eseye koute m. Mezanmi. Pale. Pale m tout kote w koka ke Ou tande? Obi, mete Obi yon bò pou m ka esplike w. Kisa m fè manzè la? Mete oh! Mete Obi yon bò m ap pale ansanm avè w. Non cheri, w ap fè règ travay. Mete Obi yon bò pou m ka pale avè w. Mwen ko se komè li ye. Fanm okap ki konsa. M gen tranche w parèt w ap Ok, m ap pale. Pa m gon bagay la, m gon bagay nan men. M gon fè nan men. Pale m poko Mete l nan lòt bò a. Pale. Komè pran m byen. M ap pran w byen. Oh, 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 oh. Pale. Poze m kesyon non. Ki oh. Ou pa poze m kesyon. Ou mèt poze m kesyon. Ou mèt di m sa w vle, sa w vle di m. Ou fè nan men pi gwo ban m kout baton. Mezanmi, epi je Bay verite pi pa bon ankò. Kite m pale ansanm avè w. Bay verite pi pa bon ankò. Kite m pale ansanm avè w. Bay verite. Di kòman, di konbyen fwa ta. Gaëtan! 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 Lè w byen ak on fanm, ou vin lakay m ap ba w manje, m ap ba w bwè. Pale. Ban m tan pou m pale. Pale. Woy, woy, M ap fout gate on kanape m achte pou 20 000 pèso m ap gate. Ou voye videyo a mwen, lè demen si se vle voye Men maray. telefòn nan. Ay mwen k mari manzè. Woy, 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 woy. Kite m pale. Ma pale pa kite kòmè m ba kou a ke koulin sa ba bay verite. Bay verite pi dja sa fini. M ap pale ansanm avè w. Bay verite Gaëtan. Wè m pa byen avè w bay verite. Epi dja tout bagay fini. Wi konbyen fwa? Wi kisa? Konbyen fwa? M pa ka di w konbyen fwa. Mezanmi. Vwala. Wi. Pale m tout bagay m ap lèse. Pale tout bagay. Yes. Wap ou pa ka di konbyen fwa m ta ak Emilio? Non. Pa ka ban m kite m pale. Ok wi. Bay bay verite. Konbyen fwa? Konbyen? M pa ka kontwole konbyen fwa. Ou koka ak Emilio. Pale m tout sa Emilio di w. Paske se pale m tout sa di w. Konbyen kòb li ba w? Paske mwen menm, wè mwen, Emilio pa janm mete ansanm avè m bagay. Paske li pa met avè w bagay kisa? Mezanmi. Li toujou di konsa, li pa e madanm, li di konsa madanm ni pran de e madanm ni ka pran devan paske li pa ka met ansanm avè lòt fanm deyò paske li e e madanm li pran devan paske depi lè li met ansanm avè fanm deyò Ò li toujou li pa ka met ansanm avè fanm deyò. Li pa kanpe. Paske mwen menm, li pa janm li pa janm kanpe jan w panse a. Paske li pa janm ka mete nan relasyon ansanm avè m. Men mwen si se pou kòb, li konn ban m Ou pa wont depi Pale klè! Sou Facebook. Pale klè! Pale sa yo Wi pale m! Si se enben enben se tout sa m ap di w la wi. Yes. Si se pou kòb depi m mande menm ke li pa ban m tout, li ban m lamitan. Konbe konn ba w? Li pale m pale m pou Ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Kòm ey ban m poze yon kesyon. Kòm ou di konsa, talè Roby pe la, kòmè m ap pale. Kòm ou di konsa, Emilio di konsa, madanm ey pran devan, li ka pran devan. Talè kite m pale! Kite tann mwen m ap pale. Talè èske lè lè li met avè w li pa kanpe? Èske li kanpe? Non, li pa mete byen. Li pa kòman li pa mete byen? Chak kou li rive devan fanm li pa mete byen lap lap kou li rive devan E poukisa l kanpe la? Pa konnen li Mackenson mi ap. Si w pa fin li pa ka mete byen. Sak fè li pa ka mete byen? Depi li rive devan fanm dja li pa ka mete byen. Li pa janm met avèm. Frape manzè pou li pale non. Pale m konbyen fwa li pale, pale m konbyen fwa li koko. Li pa di m m pa ka. Frape pou li pale w. Konbyen fwa? Konbyen kòb li ba w? Li pa banm anpil kòb, sa vle di si li ka banm. M oblije ap tande w banm desann. Gad madanm an mezanmi. Si li ka banm yon 2000. Yon manbo kap fè travay sa nan peyi. Moun paki, moun paki men travay a manbo, manbo piyan. Manbo Nadia. Manbo Nadia, meni, meni, kap pran Gaëtan make kout kou li lakay. Ok men 2000 goud la. 2000 peso, 2000 peso, 2000 peso meni. Fò pale toujou, gen de bagay ou poko fin di. E ok, e kouzen Nadia ou konn rete avèl ankò. Michelet, konbyen kòb li konn baw? Vin wè, vini Gaëtan fèmen nan kay la nou kouri. Medam yo kote nou? Mezanmi! Mezanmi! Kouri di nou a kouri, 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 zen pete nan peyi. Konbyen fwa? Gaëtan fèmen dedan kay la, map koute baton la pale konbyen fwa Emilio konn kake nou kouri. Konbyen fwa ou ta ak Michelet? Michelet pale. Rele Gaëtan, rele yo. Ti nwè fè vit mak mwen la, konbyen fwa ou ta ak Michelet? Pale. Di w pi gwo, pi gwo rele moun yo, map pale ansanm. Filè, di filè, Vini mèd! Di rele Miley, rele tout moun. Rele Miley, rele manman. Vin ak, rele Tania pou mwen, di Tania vin pale. Ou pa pale, bouzen pa konn kache. M ap pale, bouzen pa konn kache. Bon m pale. Konbyen fwa w t ak Michelet? Konbyen fwa w t ak Emilio di? Li di chak jou l ap Li di li pa konn konbyen. Ou pa sonje chak jou li t ak Emilio, li pa ka kontwole. Jodi a m pral montre w ki konbyen mwen vide moun do. Ou pa konn kote w pran. Lè m te di moun rele Rosny pou mwen, lè m te di moun Pekin ki moun m ye, yo pa konn kiyès m ye. Rele Rosny! Ou di w pa ka kontwole. Ou koke twòp ak Emilio, ou pa ka kontwole. E Michelet, konbyen fwa w t avè l? Di nou pale, di kouri prese pou Gaëtane pale devan tout ake kouli nan videyo ap di ka fè. Konbyen fwa w di w koke ak Emilio li pa ka kontwole, Emilio di konsa li pa kanpe. Di Gaëtane kouri. Aswè a pito tou mouri, ou pap ka mache. Mwen kouraj, polis, tout polis gentan sou kou a. Hey poko janm wè mirak konsa prank. Li gen 2 timoun ansanm menn. 9 ans hein. Wap fè ak Emilio. Wap fè ak Michelet. A vle di se pou manje. E sa Emilio ba w? Sa Emilio ba w? Jodi a m pa ba w. Kisa Emilio ba w? Poukisa kisa Emilio ba w? Kisa Emilio ba w? M twò byen ak ou. Kot sa w fè? M twò byen. M ap fè w ap fè zafè w ap fè w ap fè ya Emilio. Ba li, ba li pou nesesite. Sa Emilio konn di w? Ou poko pale m sa Emilio. Hey mezanmi! Mirak la ka manbo Nadia! Mirak la ka manbo Nadia! Moun tiktok yo gad on mirak on manbo ki kenbe marey ande ki ka fè on fanm bouzen depale lakay li kouche a marey. Depi kilè nou ansanm? Pale m depi kilè nou ansanm. Paske m konn depi kilè w ansanm ak Emilio. Depi kilè w ansanm? Li pa anpil tan paske Men li. Men li moun tiktok yo men li. Mezanmi! Depi kilè w ta e m konnen tout bagay. Cheri m son manbo m ye. M pa manbo foulay. Depi kilè w koupe ak Emilio? Depi konbyen tan nou gen n ap koupe? M pa gen anpil tan. Pale m Konbyen tan w gen avè l? Konbyen ane nou gen? M pa ka di konbyen ane non paske m ka di 2 zan. Paske lè m rete nan lakou a m potko. 2 zan gen w ap ta ak Emilio. E pa depale w ap depale pitit. E pa depale non. 2 zan gen l ap taye ak 2 zan? Depale non. Emilio gon enfeksyon nan mouda li di m se nan manman pita li pran enfeksyon an li banm. 2 zan ou kap ta ak Emilio? Epi mwen sa m ye pou ou? Sa m ye pou ou? Kisa dam sa ye? Komè. M avanse kamera a. Li pa komè an. Sa ye. Ki moun ki pa komè yo la? Non, li pa komè an. E pou kisa lè w wè m wap fè byen m wap moute m wak Emilio nou pa de sa ye menm pale konbyen fanm ankò ou ekip Emilio koka ke Di se diven. Enben se li ki konn di konsa sa vle di pou pa demoutre ke ansanm avèl. Kak konbe nèg ou ye nan zòn nan menm pou mwen? Poukisa ou èske ou pa pale ou kiyès m ye? Gata. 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 Konbe nèg ou ye menm nan zòn nan? Konbe nèg? Non, m poko sou nèg, m ap jere dwa Emilio. Ak konbe nèg ou ye nan zòn nan Gata? M pa gen lòt nèg. Men mare. Men li. Ak konbe nèg ou ye? M pa ka kontwole. Paske li pa janm met avè m byen. Se si te met ak ou byen ou tap kontwole. Men konbyen kòb Emilio pou konbyen kòb ou nèg tout kòm te nan kay lòt bò a kok ak Emilio pa vre? Tann Filèn vini pou Filèn tande konbyen bagay dirèk konbyen kòb dirèk Emilio baw avan konbyen kòb Emilio baw pou fèt la? Li pa te banm yon goud non. Pandan se tan m bay 2000 goud, i kriye, i fache, i goumen avè m. Wap ta avèk on nèg. Lè m t al Ayiti a mwen ak Fifi a konbyen fwa ou ak Emilio? Kilè? Lè m t al Ayiti mwa jen an konbyen fwa ou t al ak Emilio? Kilè? Mwa jen sa k sot pase a. Mande Gaëtane konbyen fwa li t ale nan machin nan pase tout sa yo pale. Mwen menm yon sèl fwa paske lè m te ale epi sou kò Emilio pa janm met avè m. Woy fout! Sa vle di li pran devan mwen menm Emilio pa janm met avè m ak fi ak gason. Bon m konn sa w di la. Konbyen fwa mete l nan machin nan? Paske li pa ka mete Bon sa w di yon sèl fwa pou fè nan machin nan ou gen 2 zan ak Emilio. Ou di pa janm met ak ou byen ta di devan li manke kanpe. Nan bay mete nan machin prese ansanm avèk. E konbyen fwa wi prèske a di e pa yon bagay ki fèt plizyè fwa konbyen fwa. E pa yon bagay ki fèt plizyè fwa. Men ou te fèy vre nan machin nan. Wi men li pa met avèm. Li pa met avèm wi. Ou fè yon 2 fwa oubyen 3 fwa. Li pa met avèm. Lè Emilio èske zòzòy kanpe? Non. Mezanmi oh. Gade kaka mesye. Men telefòn nan. Kon li mete li tonbe. Men telefòn nan. E kisa Emilio konn di w? Kisa Emilio di w de mwen menm? E Michelet konbyen fwa li ta avèw sa mwen di konnen. Michelet m pa konn anyen de Michelet, Michelet son kouzen li ye pou Michelet pa paran m. Sa se ou k pral bay baton pi pale w. Wi pale m. Pale m, pale m, pale m, pale m, sa Emilio di w. Li di madanm an li pran devan li mwen se sa li konn di m li pa konn rakonte E ou sa w di nan pati sa? Mwen m pa konnen, m di Ah m pa bezwen konnen jan w bouzen la m pral konn de ou menm. Chak jou lè w konn ap di m ou fon rèv de mwen ak Emilio a se Emilio w ap pale. Bon kòman li fè ba madanm ay gwòs pi fè pitit.